Bon, m konnen Ayisyen yo pa wè nou, pa konn si gen kèk moun ki wè nou. Yo ka. Non, sa pa regle. Kè sa pou lolo? Kè lòt piti? Non, se se pa Kalin m ap. Mwen pa konnen pa. Ay chérie. Alo, Anderson? Wi, sa k gen la? Sa k gen la, bebe? Anfòm, e ou menm? Anfòm, gras a Dye. Sa m ap panse pou m te rele w la, ou vrèman manke m wi. Se vre? Ya. Ou fèt pa se pitit ou konnen lè m te soti avanyè a. Yo genlè te wè nou, yo di papa m sa wi. Kòman w jere sa menm? Se pale anpil granmoun nan pa fè la. Ah ou konn ayisyen e tripotay yo ye cheri. Ou pa viv pou moun menm. Se ou, nou te oblije ap defann mwen, ou konnen w te voye jere. Tout jan ye. Yon ti kouche m fè m. Mwen gen vant fè mal, m ap plenyen madanm. Epi ou menm tou di sa yon lòt mwen di wi papa, m gen doulè vre wi. Enpòtan, enpòtan. Kouche m kouche la wi m ap panse avèk ou. Kouche m kouche cheri. Kouche w kouche? Ya. Ok. Aprè sa ou manje, kòman sa ye? Tout bagay anfòm pou mwen bebe. M manje, m bwè, sèl ou k manke m. E ou menm? Sa byen. Sa ok. Ah ok, ok. Jere granmoun nan, jere granmoun nan. Ebyen ou konnen fò m jere l. Ya. Di ou jere bòfrè l tou. E m ta swete ou pa fè mòd. Ah cheri. Tande, pa, tande, pa met anyen negatif nan tèt ou. Mete tout bagay pozitif epi tout bagay ap ok, ap reyisi. Ou tande? E kouche ou kouche ou di m? Ah, m di w cheri. Wi, ok. Dakò, enben, m p ap kenbe w non. Ok. Hein? M p ap kenbe w non, m pral benyen, m soti. Wè, mwen di cheri m prale wi, n a pale yon lòt lè, dakò? Dakò, bebe. Ebyen, ok. Bon apremidi. Bizou. Dakò. Mèsi. Ah, cheri, m ap. Gen lontan m pa tande mesye yo menm si m ba nou gou pou mwen. Alo. Alo. Oh, mesye Gallo. Oh, mesye Evens, kòman w ye? Ou anfòm? Mwen trè byen, gras a Dye. Kòman mesye Ernst ye? Ah, mesye Ernst anfòm wi. Ah, ou lage m, ou lage m, monchè. Non, monchè, monchè, m pa lage w, m pa lage w. Ou pa janm ban mwen gou, ou konn kòman sa ye. Ya, m pa ba w gou vre, men ou konnen. Kòman biznis la ap mache menm? Oh, biznis lan, ou konnen, li, ou konnen afè kowona a, baz. Ah bon, mwen m konnen ke akoz de kowonaviris la, gen anpil antrepriz ki fèmen. Ya, afè kowonaviris lan. M panse ke w te fèmen, bon, kòman sa ye menm? Non, nou pa fèmen, non, nou pa fèmen, nou toujou ap fonksyone. Ah, tèt chaje menn, tèt chaje. Non, bagay yo tèt chaje wi. Monchè, vi avèk aktivite biwo a, m pa gen tan, m pa vrèman gen tan, e sa k fè m pa rele w. Men m toujou panse avè w, ou konnen e patnè m ou ye, ou toujou sou kè m. Ah, ou pa gen tan. Sa k pase menm ki fè w pa gen tan? W ap pale, w ap ri menn, w ap satiyèt menn. Poukisa? Bon, m te dwe di Kaline konsa oh. Bon, bagay l ap pale avè w li tou pa fè l, m tande w di enpòtan. Ah, ou m te di l ou pa fè l non, cheri. M pa di sa, men jan devan m nan la w ap fè. Ah, pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa. M pa dakò. Sa n ap fè, nou prale? Jan m ap pale fò, m ap fè l tande m. Ah, poze cheri, n ap jere sa. Nou prale, ban m men nou ale. Ebyen ok, nou prale paske m wè l kòmanse fè. Dakò, bebe. Monte. Machin ou Makalin, machin ou Makalin. Li fè cho. Mwen Makalin non, sou di la m ap desann. Nan, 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 machin ou. Ok. Ya, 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 ya. Ya, m konprann. Ya. Ah, mesye, Alex anfòm? Ah, Alex, Alex anfòm, Alex anfòm. Ya, ya. Monchè, misye toujou mande pou ou, misye toujou mande pou ou, men sa k pase nan moman misye pa nan vil la la. Ya, di misye m mande pou li tou, di Alex m mande pou li tou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Monchè, m byen kontan, m byen kontan. Fò w fè anpil atansyon, wi. Ya, ya. Ok, ok, ok. Monchè, m pap ka rete pale avèk ou non, paske m gen randevou avèk yon kliyan la. Bon, fòk mwen ale, m panse ke n ap pale ankò, wi. Enben, ok, ok. Monchè, fòk mwen te rele w paske m te vrèman anvi tande w. O, e pa pase m, e pa pase m, mesye Kalo. M byen kontan tande w, m byen kontan tande w tou. Mèsi pou apèl ou. Pa gen cho, pa gen cho. Enben, pa gen cho non, baz. Respè. Bon patnè m wi. Kounya papa papa Kaline ap jwe Kaline, li di Kaline, yo wè Kaline. Ah, e tan granmoun nan gen, pa okipe l. E laj li. Sa La sa pou Kaline. M gentan pa di Kaline, Kaline pa ka jwe, bon, avèk granmoun sa k ap pale tout jounen. Ah, pa okipe l. K ap pale tout jounen sa. M tèlman m tèlman kontan wè w la anfen. Ok chérie. M ale wi. Mwen dakò. Alright. Ciao. Byen dodo tande. Dakò. Dakò. Mesye Kalo rele m vre wi. Ah, li sa misye rele w vrèman? Misye rele m vrèman, misye di m li pa gen tan paske li prèske pa nan biznis lan, epi l mande m pou ou tou. Li di m li panse nou te fèmen. Li di m li panse nou te fèmen. M di misye nou pa fèmen, nou toujou ap fonksyone. Aprè sa, misye di m pa janm rele l. Misye di m pa janm rele m nan. Pa rele l aprè. Non, pa rele l. Li t ap pale. Misye di m pa rele l, men ou konnen kòman bagay yo ye. Men Joujou la avè nou la, nou pa konn. Bon, bon, men Joujou. Nou pa wè Joujou. E pa manti non. M mande misye pou Alex, li di m Alex prèske andeyò nèt. Alex rete. Sa ki pase andeyò. Misye di m andeyò nèt. Alex prèske la. Prevansyon ou konnen, maladi deyò frè m. Monchè, an palan de sa, mesye yo, nou p ap tèlman rete, nou t ap gade kontra yo, nou t ap gade, e paske je di la, nou kontra vrèman, nou kontra vrèman, anpil, anpil demann, nou t ap gade yo, bon. Ok. Tout bagay ok, pa gen, lè nou wè kontab la tou, tout bagay ok. Tout bagay anfòm. Bon, se byen. Men sa yo bon. Ah, ok. Sa yo bon. Lè gen tan wa ale, wa vini. Ebyen, n ap pral deplase, wè. Nou prale. Ya, ya fè defo. Mwen pa gentan pase anba a non. Ok. Ebyen, Jojo. Oh, mesye. Oh Cheri m rele w pitit m ekri w m pa jwenn ou sak pase enben m ekri w m pa konnen si se telefòn ou genlè pa bagay m genlè sou son m sonje m te ekri w m pa di w m ekri w m di w map pase. Epi sòti m pral fon ti sòti la pou depi nan nou fon ti chita nou pou n pale. Depi vin fon ti chita nou pou n fon ti pale. M pa janm tande w pitit semèn pase a ou t ap esplike m bagay yo m oblije m di fòk ou pase malgre m ekri w genlè m genlè pa gen kat men m pa wè mesaj ou. Li pa moute vrèman vre non tèt chaje. Di m non sa k regle pandan jou sa yo nou pa pale. Mwen la madanm vin pran nouvèl mezanmi sak pase menm pitit sak tonbe di m non kòman granmoun nan ye. Ah granmoun nan la lap pale anpil ou konnen. Kòman ye la John Wood. Anfòm wi zanmi. Anfòm. Ah ok. Li la lap pale anpil pitit ou konnen se sa l fè pou pi byen se sa l toujou fè. Ah granmoun sa an kite m pa okipe l. Ann pale ann pale. Ou gen bagay pou konkli epi m panse kòm nou te vin jwenn ou, nou pa konn sa w t ap fè tou. Wi, sa gen son pòsyon dosye m ap tèmine la paske kòm m di nou gen kèlke moun m ta pral entegre la m ap fini ansanm avèk pwosesis la. Ok. Monchè, enpòtan m gade tout kontra yo, m wè demann yo, m wè tout bagay ok, m wè pa gen erè menm, tout bagay ok. Epi ou wè nou pase nan bon lè. Wi, wi, m te vrèman gen bezwen pou nou vrèman nan lè m pase a, m pa oblije rele nou ankò. Se byen, byen. E toujou gade kijan bagay la ap dewoule, fè moun yo respekte 1 mèt lan, konprann lakòz maladi an pa anvayi nou menm. Gen plizyè moun ki gentan enfekte, ann fè plis pridans. Wi, wi, nou vrèman aji sou tout sa. Men, ebyen, Jojo. Ok, ebyen, c'est un plaisir, monsieur. Dakò, dakò. Ebyen, ok, ok, ok. Kòman bay, kòman Anderson ye, kòman bay la ye menm? Anderson? Li pa pli mal non. Ou pa janm tande l la, ou te rele l la, ou jwenn li? Wi, nou pale, dènyèman nou te fè yon ti sòti. Oh, tèt chaje! Se pa sa w panse a non, jis yon ti sòti. Oh, ou gentan fè m ap ri pou granmesi, m panse se bagay serye ou t al regle wi. Non, pa bagay serye. Oh, sa w panse m t al regle? Bagay moun legliz, bagay tèt mare, ou t al legliz avè l? Tèt mwen pa t mare, men m te sòti ansanm avèk li, m te jis ale nan yon ti bar pi wo an la. M panse bagay, non, bagay. Kounya sa k pase, sa l di w menm? Ki bò li ba w kenbe la menm? Ebyen, ou konnen, li ban m bout pawòl, li di m konsa se telefòn li ki te gen pwoblèm, se sa k fè li pa t wè mesaj mwen, men li pou m eskize l. M eseye konprann li, m padone l. Wi, sa ka rive, ou pa konprann sa m di la fi, sitou konnen granmoun nan pa ede bay. Wi, tout sa yo tou ladan. Antouka, ba l pawòl, m pa konnen, pale avè l pou konnen. Kòman gason ap mache menm tout bagay anfòm kounya la? Tout bagay ok kounya. Granmoun nan la li pa bay pwoblèm ankò? Lè m te sòti avè l la m pa konn si se youn nan chofè nan bòs li yo ki te di l sa. Kounya lè l vin la l ap pale ansanm avèk ou byen fò, pale anpil epi m la ap soufri a vant fè mal anndan. Vant pa t ap fè mal vre. Sa granmoun sa panse l konn? Sa granmoun sa konn son Bebe, gen yon bebe l panse m ye. Ah bon? Kòm li di, kòm m deja 35 an pou renmen. Ah! Yo tonbe sou tèt yo pitit. Kounya la menm lè l bagay sak pase dim non. Kounya ou pwopoze ou malad. Wood di konsa m gen vant fè mal epi mwen m ret andan m pa sòti. Antouka sa e aksyon bay wap bay la. E bagay pou kite m mwen k fè wi kòm ou pa gen Pa twò grav cheri, pa twò grav ou ti manti. Pa gen ti manti non tout manti se manti. M kontan wè w wi pitit paske m pral deplase la cheri m pa vle rete twò non ap pale ansanm avèk. Ou pral ou jwenn a Anderson ou gen randevou avèl jodi a? Non, avèk Wood map fè yon ti sòti. Ah, soti an fanmi. Enben kounya la m pat m deranje la eskize m pase m pat m pase mesaj la ale m pa vini. Paske m te byen anvi wè w tou. Ah, paske m di m pa tande w paske nou t ap di bagay yo men nou pa tande m di fò m pase. Se enpòtan sa, m apresye sa lakay wi. Enben m prale paske w di w pap rete n ap tou soti ansanm. Wi m pap ka soti ansanm avèk ou non paske m pral pran w bagay anndan, m mete w bò pòt la. M kontan pou relasyon kenbe la wi pitit pa lage. Mèsi cheri ou konnen. Tout sa k pase m ap toujou di w. Cheri m kontan wè w pitit. Ou pa ou gentan rantre? Bonswa pè. Bonswa papi. Mezanmi apa granmoun nan di konsa la reponn. Oh men granmoun sa menm oh m pap vin lakay ou ankò. Ale nan pale cheri. Oh m pap vin la ankò. Ok. Papa, m wè w vin la tou fache m pa konn sa k pase w. E sòti m ap sòti avèk John wi m ap rive nan makèt la lè yon bay ansanm avèk li. E Wood, sa apa limena sa tounen la? Sa limena sa vin chache la? Non mezanmi m di papa l ka vin kote li. Anpi se li k gate Kaline nan wi, se sa fè m wè nat lave m anba jouman konsa wi. Fi a, limena avèk gwo zanno nan zòrèy li, gwo chenn nan kou li, epi timoun legliz li ye. Men papa se yon moun li ye menm jan ansanm avèk nou. Timoun legliz li ye wi. M pale maten nou pa tande. M pale apremidi nou pa tande. E sa m ap di w la wi. Lè ou menm ti gason ki nan kay la, ou menm ki gason nan kay la, lè m pa la, ou e ka li fè sa l vle. Ba nou John Wood. Ebyen, m ap vini pè. Ale. M ap vini papa. Si w vle, peyi a nan men w. Si w vle. Moun sa ap bay pwoblèm vre. M pa ka pase yon jou non, pa yon jou a isi a. Prèske chak jou. Moun legliz ou ye wi. Epi lè w fin pase ap rele mete m nan pinisyon legliz la. Yèn timoun gen lakay mwen. Se Jezi, e klas timoun sa yo pou mwen. Manman, epi manman y ap lave manman yo mwen. Ebyen, se lavi. Reziye m wi. Eskize m wi, m ka fè ti pale silvouplè? Wi, kòman w ye? Anfòm gras a Dye, ou menm? Byen, se pa ou ki pitit mèt Jimno a? Wi, se mwen. Ah, ok, ou renmen avèk yon ti jèn nonm ki gen gwo cheve? Wi. Mwen l pa stil ou, se pa moun legliz ou ye? Ya, men sa sa gen revwa pou wè avèk moun legliz, se chwa pa m, ok. Wi, kapab se yon chwa pa w, men mwen misye pa sou ou tou. Li pa sou mwen. Men nou menm Ayisyen, kòman n fè jouda konsa? Se pa paske nou jouda, se yon konsèy mwen ba w cheri. Ou pa konprann, paske se timoun legliz ou ye, si w te ka pran yon timoun legliz menm jan avè w, ou t ap yon ti jan pi mye. Men se li m renmen cheri, se li m fè chwa, ok? Men m pa ta renmen pou pi devan pou sa, pou l te ka mete dlo nan zye w. Antouka, mèsi pou konsèy la madmwazèl, ok? Ebyen ok, mèsi, bye. Dakò. Podyab. Konnen l pa konnen wi kòman ti patnè ap twonpe l. Humm. M te wè l fratèni ansanm avèk yon ti dam k ap peze l. Tèt chaje nèt. M ba l konsèy la, li pa pran li, m pa konnen. Humm. M pa ka fè anyen pou li, jis m di l sa pou li te kapab ranje men l. Se timoun legliz li ye, li te ka jis al pran yon timoun legliz parèy li. Humm. Li pa panse paske m jis di l sa. L ap wè ti nèg la pa nan stil li. Bonswa cheri. Bonswa beb, kòman w ye? Anfòm. Anfòm. Gen la freo. Sa fèt. Poze. Anfòm. Konn ba yo. M ap tann ou lontan la wi. E vre? Ya. Papa m te la, e sa k fè m potko vini wi chè. Non, m manke ale non. E vre? Ya. Ebyen n al non, paske m p ap rete anpil nan la. Ok, m p ap tèlman ret lakay ou a tou. Ebyen n ale. Dakò. N al non freo. Yes.